Hello, hello. Sa w konnen k rive la? Nèg achte yon telefòn, epi li mete yon sim sou li, lè l gade wè nèt la pa ka moute. Tout sa l fè, nèt la pa ka moute. Nèg la menm al peye moun pou fè nèt la moute pou li. Wè depi w sou chanèl sa, depi w konnen ou ka fè l. Ok? Depi w sou chanèl sa, ou pa ka pa fè l. Ok? Pou fè sa, kisa w ap bezwen? W ap bezwen al nan paramèt telefòn ou. Lè w fin antre nan paramèt telefòn ou, w ap antre nan rezo e entènèt. Lè w fin antre sou li, w ap antre nan rezo mobil. Rezo mobil, se li ki dezyèm nan. Ok? Lè w fin antre nan rezo mobil, w ap antre, w ap chache, w ap chache e pwen daksè anndan telefòn ou an, ok. Jan w ap gade la, w ap wè, mwen menm mwen deja gen pwen daksè a. Ok? Mwen deja gen, mwen jwenn, ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè, w ap wè entèfas sa li ouvri ba ou a, li pa gen youn nan sa ki afiche nan pa m nan la. Wè m gen 3, men nan pa w la w ap wè pa gen youn, ok? Konsa tou ou gen dwa ou jwenn youn, epi ti bagay vè sa, li pa kouche, li tankou sa ki anlè yo. Ok, li tankou sa ki anlè yo. Men, depi w wè nèt la pa moute, se ke li pa, telefòn nan pa gen APN. Ok? Pou fè yon APN, w ap klike sou ti plis sa, pou fè yon bon APN, w ap esplike w kòman, klike sou li. W ap jwenn entèfas sa ouvri konsa ba ou. Nan APN nan, nan APN nan w ap mete web pwen Digicel HA pwen com. Ok? Si se Natcom, w ap mete web pwen natcom HA pwen com. Ou peze ok. Nan non an, premye a k anlè a, w ap mete Digicel an miniskil epi w ap ba l yon espas, w ap mete LTE. Jan APN sa konfigire a, se yon fason pou telefòn ou an nèt li rapid. Pa egzanp, si sim ou an se yon sim ki LTE, ekskize, si sim ou an se yon sim ki LTE, nèt ou ap tou LTE. Ok, men si sim ou an pa yon sim ki LTE, kèlkonk, e sim nan, e telefòn nan gen dwa se yon telefòn ki LTE, men APN nan konfigire, se vre, ou ka wè telefòn nan pa moute LTE. Pwochèn videyo m ap fè, m ap esplike w kòman pou voye telefòn ou LTE, nèt la rapid fasil. Men w konnen Natcom pa gen rezo LTE, kidonk se Digicel, ok, se Digicel. Si w gen telefòn Natcom ou wè l moute LTE, se paske telefòn ki nan men w se telefòn ki LTE, ok. Men Digicel li menm, telefòn nan se yon telefòn ki LTE, e sim lan tou, li gen dwa voye LTE pou lè sa, nèt la rapid, ok. N ap kontinye, nou peze ok. La, APN nou gentan bon. Nou peze 3 ti ba de rechèch sa k anlè a. La yo ba nou anrejistre. Pou peze anrejistre, pou anrejistre APN nou se fè a. Kòm mwen gen youn deja, m pa bezwen, m tounen. Lè w fin gen APN nan, APN nan ap moute nan entèfas sa. Ok? Ti bagay vè sa, l ap tou kòche pou kont li. Ok? Ou wè 3 APN ki anlè yo sa yo? Ou wè APN mwen fè w fè a, petèt te gen 18 APN. Ou wè APN mwen fè w fè a, se li menm ki vrèman yon bon APN pou Ayiti. M pral montre w sa m vle di w la. M pral kòche ti bagay vè sa nan dezyèm nan. Pa egzanp la. M ap ouvè nèt la. Lè m ouvè nèt la, w ap wè ti bagay vè la tou desann nan Digicel LTE a. Ou p ap wè l moute ni anwo, w ap wè l desann anba. Ann gade pou n wè. M ap ouvè nèt mwen. Men li desann nan sa ki anba a. Paske se li menm ki yon vrèman, ki vrèman yon APN nòmal, ok? Pwochèn videyo m ap fè, m ap esplike w kòman pou voye telefòn ou LTE, LTE nòmalman. Ou gen dwa gen yon APN konsa m fè w fè l. Telefòn ou gen dwa toujou rapid, men w ap wè yon lòt moun ki LTE pi rapid pase w, ok? Si w te apresye ide a, bay videyo a yon like e kòmante, di m kisa w ta renmen m fè plis pou ou. Epi pataje videyo a bay lòt zanmi w ke w konnen ki te gen difikilte sa menm, ok?. Mèsi, orevwa, a la pwochèn.